Bonswa tout fanatik nou ki sou chanèl la e ki toujou rete fèm, ki toujou konekte avèk nou e ki toujou kite yon kòmantè. E maestro a salye nou trè fò. Jodi a ou ka wè nou vrèman tris nan moman sa la, paske nou gen yon pakèt pwoblèm k ap travèse nou. Nou gen yon konfrè nou ki nan feyton Anbisyon se pwazon, k ap byen jwe pou nou. E jodi a ki kapab gen yon frè l ki tonbe. E nou pa konnen nan ki kondisyon, men nou fè videyo sa jis pou nou swete li kondoleyans. E nou gen, nou ka wè la nou gen Aktè Fredo avè nou, epi Andry, jodi a nou deside fè videyo a pou nou swete li kondoleyans. Fanatik yo, Andry ap swete moun yo kondoleyans. Monchè fanatik mwen yo, aswè a se yon gran jou pou nou menm pou nou di bonjou epi pou nou di bonswa. Moun ki jwenn li nan lè bonjou e lè bonswa, nou gen yon gwo bout tonton atis ki fè pami nou ki se Anbisyon se pwazon, li gen yon frè l ki tonbe epi m ta swete, bon, nou gen dwa trè lwen, gen moun ki Ayiti k ap gade nou, gen moun bò e pa bò k ap gade nou. Yon kòmantè ap bon pou nou, yon like ap bon pou nou, yon paltaj ap bon pou nou. Paske men anpil chay pa lou. Bon, m remèsye nou, m swete ke jan nou ka ede nou avanse, ede nou avanse, pou nou ede atis lan, pou nou wè ke nou renmen travay n ap fè a tou. Atis ap fè a. Frè Fredo, e ann swete frè a kondoleyans. Mèsi frè m Maestro Moy. Mèsi Maestro André. Bon, nou salye nou trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Yon gwo bonswa ou yon gwo bonjou, sa depan. Bon, jodi a se yon plezi pou n patisipe ansanm avèk nou, pou nou kapab swete nou, nou gen yon gwo frè nou ki te ansanm avèk nou, k ap frape avèk nou di di, ki gen yon frè l ki pati, ki mouri. Alò, nou swete nou, pou nou kapab ankouraje nou, swete frè nou yon kondoleyans, paske nou deja konn lavi a se toujou konsa, yon lè pou n ri, yon lè pou n kriye. Sa vle di ke lanmò, nou vin jwenn lanmò la, e nou gen pou n kite l la. Bon, mèsi, m panse tout moun ki sou chanèl la ki branche, nou kapab swete frè a yon kondoleyans pa yon kòmantè, nou kapab like paj la tou. Epi m panse lanmò se konsa, paske jodi a w la, demen ou kapab ale. E m di nou mèsi paske tout moun ki toujou ap sipòte nou rete solid avèk nou. M sou pwojè Reyalite Jèn nan Chili, nou vini avèk Anbisyon se Pwazon, e nou gen anpil lòt pwojè ki pral vini la, e m gen yon pwojè sou pye byento la, e k ap soti la, m p ap bay non an, paske li rete sipriz, m swete w toujou rete konekte avèk nou, rete sou chanèl la fèm, jodi a sa k fè w wè se nou 3 ki prezante nan videyo a, paske lòt atis yo, yo vrèman tris, gen ki pa la, gen k ap panse tou, paske lavi a vrèman kout, se pa sa nou te swete men. Se domaj, se konsa sa prezante. Nou swete atis Tony anpil kouraj, anpil fòs, n ap rete fèm, lavi pa fini. Lavi se konsa, men nou pran l jan l vini an. Mèsi anpil, si n byen nonm toujou rele m Maestro Moy, e toujou rete konekte avèk nou pou lòt pwojè k ap vini yo. Pa konn si n gon dènye mesaj wi ti mesye m yo. Bon, n ap swete Maestro Tony kondoleyans epi kenbe fèm, men kanmenm nou konnen nou pa ka abitye a lanmò. Ya, frè Fredo. N ap swete Maestro Tony kondoleyans, kenbe fèm, kondoleyans a tout fanmi nan. Swete nou kenbe fèm, ret branche, gen bèl bagay k ap vin pou n fè kè nou kontan. Kondoleyans frè pa m Tony, kòlèg pa m, atis pa m, n ap rete solid gason m. Rete fèm.